Veye kote n ap mete pye n yon fwa ankò, okazyon aksidan sikilasyon sa sou lali vin sèvi n pretèks pou mande moun ki ap pran wout yo akote ris ensekirite nou konnen ki genyen sou wout yo, men tou chofè yo fòk nou pi pridan pou n evite peyi a kontinye konte kadav piske n konnen wout yo rete espas ki bay anpil mò. 2 viktwa seleksyon foutbòl la Guerrier dayè nou te demare jounal la a aksidan sa ki sot rive sou lali. N ap retounen avèk fenomèn kidnapin nan ki ap pran espas kote kidnapè yo yo ap idantifye akote de kapital la la lòt espas pou al kontinye ak pratik sa. Pratik sa nou konnen ki deja anvayi kapital la e se kòmsi otorite yo pa gen solisyon pou li piske sa fè lontan peyi a ap kriye moun ap viktim de zak kidnapin yo. Fwa sa lapolis nan Nòdwès rive libere se 3 moun, 3 moun, donk yo te kidnape, bandi yo te gentan al avèk yo e operasyon lapolis la pèmèt yo rive libere moun sa yo. Wi, se yon operasyon lapolis ak lajistis nan Pòdepè e Lartibonit ki ansanm rive libere otaj yo. Avèk nou, majistra Pòdepè a, Josué Alusma, men tou sibtiti komisè gouvènman Kwadèboukè a ki li menm se moun Basen Ble, ki dayè te premye moun ki te ban nou enfòmasyon sa a, ki te pale sou radyo a e ki maten an ankò te konfime nou liberasyon otaj yo. Ban m kòmanse avèk majistra a ki sou plas. Majistra Alusma, bonjou. Bonjou Guerrier Mondisel, bonjou Bob C, bonjou PRR. E se yon plezi pou m pale maten an, m felisite tout staff la. Pou m ale vit, mwen se prezidan Association des maires du Nord-Ouest, mè prensipal vil Pòdepè. E fò m di w ke se premye fwa sa fèt nan Pòdepè, kote nou gen yon majistra, an palan de Milouse Rosier, ki te kidnape dans la nuit de lundi soir, ki se 22 mas. E mentenan, e pandan sa fèt, m rete an kontak avèk mè prensipal Basen Ble a, ki se Tony Manigat Bellor. E dirèkteman nan maten, m te Pòtoprens, e m toujou Pòtoprens, m te ale DCPJ, kote m t al pote yon plent nan komite anti, selil anlèvman, wi, kont anlèvman. Selil anlèvman. Kont anlèvman. E m ap, wi, m ap pwofite felisite enspektè Frédéric, m ap pwofite felisite enspektè Romelis Rouvel, DCPJ, kote ke delò nou fè 2 jou yè, tou sa, enben, nou ta rive, gen bagay nou p ap mete yo deyò, sèl si radyo a ta mande m yo, kote. Alo? Premye fwa m ap mande yon bagay konsa. Enben, mesye yo te mande 150 mil dola US pou te lage 3 moun. Se te 3 moun, e yo te rive ale avè l, men se te 4 yo te kidnape, youn ale, e an palan de Jeff, Jeff sove, e nan lanwi di lendi. E mesye yo fè yon bon travay kote yè swa, e m ap felisite tou lapolis Pòdepè, m ap felisite tou ITMO, tout kò lapolis lan ki te met ansanm prè de 6 machin lapolis yè swa. Eben, nan lè de minwi, inè, nèg yo detache. Eben, e kote nèg yo pran moun yo laplat, yo mache avè yo, yo ale pandi, yo monte sou mòn, e pou moun ki konnen tou prè Gwo Mòn, yo monte sou mòn. Eben, se la operasyon an fèt yè swa. M ap felisite osi direktè depatmantal Nòdwès la, ki se Daniel Compère, ki se yon nèg k ap travay nan yon nivo trè ekstraòdinè. E m kapab di w nan tout operasyon k ap fèt, Guerrier, misye toujou la. Pa egzanp, gen yon geto ke mwen menm, m te vle ke pou sa pa t fèt bò lanmè a, misye te la, e nan operasyon sa yo, pou n kraze geto yo. E m ap felisite tou, e tout, an di asosyasyon an, kote tout majistra Nòdwès yo te kanpe sou gwoup la, kote n ap pale, n ap fè echanj. M panse ke jodi a se yon viktwa. Ebyen, yo arive pran, yo arive tire ostaj yo, ki se majistra Milous, ki se yon fi, e yon lòt fi e yon lòt gason. Mentnan, yo nan komisarya de Port-de-Paix, pandan ke y ap pran yon ti tan la pou yo kapab, fanmi yo ka rekipere yo pou y al lakay yo. Sa vle di, la se yon gwo kou ke Leta ayisyen fè. Yon gwo kou ke lapolis fè, pandan ke gen anpil moun ki pa kwè nan lapolis la vrèman, men lapolis la m kapab di w se yon gwo kò li ye, ebyen misye arive mete bal nan dèyè nèg yo, ebyen gen nèg ki pran bal anba raje a, men se ostaj yo te plis bezwen, mesye yo pa kanpe pou fini operasyon. Se vre ke operasyon sa a li mennen, men sa pa anpeche ke gwoup sa a ki òganize l lan li toujou kapab ap fonksyone, piske nou pa sezi zam, answit yo pa arete. Donk sa vle di libere moun sa yo, men pi devan kapab gen de lòt gwoup moun, de lòt moun mesye al kidnape kanmenm. E genyen trè bèl kesyon, e depi yè nou lè asosyasyon, nou kazèk kazèk, e nou deja, e m pa pral bay plan la aktyèlman, men tout kazèk ki nan zòn kote yo ye a, e avèk direktè depatmantal la, ke nou deja pale sou sa, nou menm Association des maires du Nord-Ouest, nou pral mete, eben, yon mouvman sou pye, depi se yon nèg ki enkoni nan zòn nan, pou nou demantle kèlkeswa nèg la, e kote l ye a, pou nou jwenn li, pou sa pa repete ankò nan Pòdepè, pou sa pa repete ankò nan zòn pa nou an. Nou pral mete yon brigad de siveyans nan tout zòn, nan tout seksyon kominal yo, nan tout lokalite yo, pou ke nou kapab tou kanpe sa, pou sa pa avanse. Se une très belle question, Guerrier, e menm lè yo pa arive met men sou nèg yo, men vagabon sa yo, bandi sa yo, san manman sa yo, yo pa ka rete e vrèman vre an vi nan nivo sa. Dakò. Men mèsi anpil majistra. Ban n fè yon ti pale avèk komisè Pierre Gilly ki li menm te pataje enfòmasyon avèk nou ki se orijinè de Basen Ble. Majistra bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou, bonjou Guerrier, bonjou PR. Alo? Wi, wi, nou la. Wi, bonjou Guerrier, bonjou PR. Mwen salye Bob ki pa nan studio a, m salye tout oditè Radyo Karaib maten an. Bon, antanke sitwayen Basen Ble, pitit Basen Ble, donk maten mwen fè m le devwa pou m remèsye Bondye dabò, pou m remèsye Bondye pou lavi de 3 moun sa yo ki soti sibi, ki soti fè eksperyans difisil sa, eksperyans malonèt sa, moun ki te wè lanmò avèk zye yo, ki sot manyen lanmò avèk men yo, fanmi yo tou, ki anpil nan yo gentan fè, gentan fè atak tansyon, sik, tout vye maladi, donk gentan rantre sou yo paske yo pa abitye fè eksperyans sa. E fòk mwen rele maten an la pou m remèsye tou dabò kolaborasyon popilasyon nan zòn Pandi, men mwen vle remèsye komisè Belame, e m ap ensiste sou sa maten an, m ap remèsye komisè di gouvènman Belame Jean Volney, m ap remèsye komisè komisè Gonayiv la, mwen bliye non l. Bon, mwen remèsye egalman direktè depatmantal polis la, Daniel Compère. Fòk mwen di w ke mesye yo pa dòmi. Depi jou kidnape moun sa yo, mesye yo sou de pye yo, nou toujou ap fè kontak e avèk popilasyon an tou pou nou rive konnen ki kote ebyen moun sa yo te sekestre. Donk maten an li te anviwon ebyen 2 zè 45 lè ke mesye yo e lapolis nasyonal rive sou mòn Salin. M ap raple w ke mòn Salin sa a se yon baz ki solid e se menm nèg sa yo tou, mwen te di sa dènyèman, ki te tire Johnny, ki te tire polisye Johnny nan komisarya, li rele Jean Renald Dorcin. Se li menm ki te tire Johnny nan komisarya a e pou koulye a misye nan prizon Pòdepè. Li genyen yon lòt frè l ankò ki rele Egens Etienne. Egens Etienne sa se li menm ki chèf baz la. Chèf baz la aktyèlman la k ap opere sou mòn Salin nan. E mesye ki pran bal la, misye rele Wildan Vertus. Monchè maten an lè lapolis rive nan 3 ti kay kote ebyen yo te sekestre moun yo, monchè nèg yo vole, nèg yo ale, lapolis tire, nèg yo pran bal nan raje a, gen nèg ki kouri, eksetera. Monchè se pa ti travay lapolis fè. Men pou moun k ap mande konbyen arestasyon ki fèt maten an, m ap di moun yo se yon egzèsis ki trè difisil e se maten an pou m te konnen sa. Mwen pa gen ekspètiz nan matyè a, men lè w al libere otaj, li pa fasil pou arete kidnapè yo. Lè w al libere otaj, li pa fasil pou rive sezi zam, paske nèg yo depi yo wè w yo pap kanpe, se kouri y ap kouri. E ou menm lapolis ou bezwen libere otaj yo. Bon, mentnan ki jan yon moun pral mande m ki arestasyon ki fèt? Pa ka gen arestasyon ki fèt. Men sepandan, Guerrier, tankou ou sot di a la, libere otaj yo, ebyen, se pa sifi, se pa tèmine, se pa fini. Sa vle di ke fòk ke otorite lajistis yo, otorite lapolis yo, yo retounen ankò. Paske se sa m te di mesye yo. Mwen menm, mwen kwè ke fòk mesye yo konprann sa, n ap viv nan sosyete. Nou fèt pou nou de moun sivilize. Jan de pratik sa yo pa kapab nan sosyete a mesye, nou denonse yo, se moun nou ye, m pale avèk nou deja. Pratik sa yo pa bon nan sosyete a, nou di ke nou pap tolere kidnaping nan depatman an. Alò fòk mwen di w ke, mwen sot tande majistra a pale de enkoni y ap mete brigad pou siveye. Donk se pa enkoni ki vin fè bagay la pandi Mòn Salin. Se moun ki abite nan zòn nan menm ki vin fè sa. Se pa moun ki soti lòt kote. Se vre genyen jisteman kèk bakòp e kèk ranfò. Pa egzanp, nèg ki soti Gonayiv, genyen nèg ki soti Senlidi nan, m te di w sa deja. Gen nèg tou jisteman ki libere nan evazyon prizon e avanyè a ki rive lòt bò a tou. Men nèg yo p ap kapab etabli gang sa lòt bò a. Mwen kwè ke, mwen kwè ke, ebyen, Komisè gouvènman Gonayiv la, la va ekskize mwen si mwen bliye non li, donk se vre se yon neglijans, men avèk komisè Jean Wande Delamain, yo fèt pou yo pran dè desizyon, paske moun Nòdwès pa kapab ap, ebyen, moun Nòdwès pa kapab ap viktim konsa, moun Nòdwès pa kapab, kòman m ka di sa, ap pran presyon sa yo. Paske depi w sou wout la, ou kòmanse santi tèt ou chaje. Depi w sou wout la, ou santi ke ou pa alèz. Se lè w travèse fwaye gang sa yo, se lè w travèse baz sa yo, ou santi w anfòm, ou santi w kòmanse anpè. E menm lè w travèse yo, si yo ka travèse, ebyen ale Laplat pou yo non sèlman kase kay majistra, pou yo kidnape moun yo. E se nan 3 kay diferan, se pa nan menm kay yo kidnape yo. Sa di ke ou wè se pa yon bagay fasil li ye. Sa di ke ou wè nèg yo alèz pou yo fè bagay yo a. Donk, e sa yo fè ankò, yo vòlè dèlko kay majistra Milouse ankò. E m ap tou di, m ap tou pwofite di nèg yo sa. M ap di nèg yo konsa ke bagay la p ap bon pou yo. Bon, menm dèlko a m mande yo pou yo al lage yon kote pou mèt li pran l. Paske dèlko sa pa fèt pou rete nan men nèg yo. Dèlko pa timoun mesye. Pote dèlko a remèt. Paske fòk nou konnen mouvman sa nou p ap ka fè nan depatman. Antouka, Guerrier mwen te vle poze ti presizyon sa pou popilasyon an. Mwen te vle eksprime kontantman m tou alandwa de notre Dieu notre Seigneur ki sove lavi 3 otaj sa yo e ke maten an y ap gen pou yo al rejwi avèk fanmi yo ki dayè pa t gentan bay yon goud. Mwen di Bondye mèsi. Mwen di otorite lapolis la avèk jistis yo mèsi. Donk mwen espere ke ebyen leta, leta gen kapasite pou l pran, pou l pran, pou l pran, pou l pran, pou l, alò pou li pran desizyon pou bay popilasyon an sekirite. Leta gen kapasite, se vre kapab gen ti feblès, men depi jisteman gen volonte reyèl, ebyen mwen kapab di w ke, ebyen, Leta li menm se li menm k ap ranpòte lamayòl. E mwen di bandi yo sa, keseswa nèg ki nan Pòtoprens, keseswa nèg ki nan vil pwovens yo, an nou eseye fè yon retou, an nou fè yon vòldefas. Mesye, wout n ap pran an p ap bon pou nou. Nou se jèn gason nou ye. Wout n ap pran p ap bon pou nou. Nou gen fanmi, nou gen pitit, nou gen moun k ap gade nou. Sa di ke mwen vle kwè ke aktivite sa nou ladann nan la a, nou p ap janm envite timoun nou, nou p ap ankouraje timoun yo pou swiv nou ladan l. Sa di ke jodi a, se nou menm ki pou kòmanse bay egzanp la, pou nou tire egzanp a timoun nou k ap vini yo pou nou kab bay. Mèsi anpil Radio Caraïbes, se enpòtan ke pale avèk nou. Dakò. Pierre Géry, sibtiti komisè gouvènman Kwadèboukè, ki se moun Basen Ble ki t ap pataje ansanm enfòmasyon sa yo avèk nou. Lapolis ki fon kou. Hein lapolis ki fon kou paske sa fè lontan n pa tande lapolis ap libere otaj hein bon nan pòtoprens nan lwès lan se la bagay la plis gaye an plis gate men se la tou pa vrèman gen operasyon lapolis mennen pou libere otaj yo men nan komin wozo hein Pierre Renel popilasyon an li menm li pa jwe. Donk, genyen 5 prezime bandi ki mouri rache nan lokalite Fon Kochon, komin Wozo, depatman Grandans peyi an. Genyen 6 kay ki boule, genyen plizyè bandi ki rantre nan mawon, anpil bèf peyizan yo ki te vòlè, donk yo rekipere yo. Ensidan sa a pase sòti lendi rive jiska samdi pase an. E popilasyon an li sezi 2 zam bandi yo te gen an posesyon yo nan kad operasyon sa a e genyen dezyèm chèf bandi an Jean Renel Guerrier ki li menm mouri alòske genyen yon sèten Faby Belfort ki se premye chèf gang nan daprè sa nou aprann ki nan mawon. Lòt rejyon, lòt reyalite, moun Wozo ki pa moun Latibonit yo di yo pap danse kole ak bandi ki ap vin kreye laterè nan zòn lakay yo. Men lapolis ak lajistis n ap retounen sou sa k rive nan Pòdepè a nan nòdwès peyi an pou n di ke otorite yo nan zòn sa yo pap dòmi. Donk se yon trè bèl kou pou yo lè yo echwe yon kou konsa, yon zak kidnapin nan zòn nan. Otorite yo bay bandi yo kwa manman yo, kwa papa yo pou pa vin fè kidnapin nan zòn sa. Wi men nou, jan Mackenson te di toutalè a, 400 Mawozo li menm li kontinye ap frape nan komin Kwadèboukè. Donk yè mesye yo fè anviwon 40 minit daprè sa nou aprann ap tire avèk lapolis, yo pran anpil machin. Sa pase nan zòn Boje kote mesye yo, yo wi yo pat ka rive sou yo donk epi y ap pran machin, donk anpil machin ke yo pran daprè sa nou aprann. Donk se nèg sa yo 400 mawozo ki kontinye ap frape. E non komisè gouvènman an mèt la pa te bliye a, se Sérard Gazius, se komisè gouvènman Kwadèboukè. Mèsi anpil Mackenson Altidor, yon konfrè ki raple nou non komisè gouvènman Latibonit la, anfèt Gonayiv lan, ki de konsè avèk Pòdepè mennen operasyon sa pou libere otaj yo byen bonè maten an nan kad yon operasyon. Ansyen senatè depatman Lwès lan soti nan silans li pou pwononse l sou fenomèn gang ak zam k ap miltipliye nan divès kwen nan peyi a. Steven Benoît bay pouvwa an plas la pote responsabilite fenomèn sa pandan l denonse sipò kominote entènasyonal la ap bay pouvwa an plas la. Ansyen senatè Steven Benoît nan mikwo Winchell Adrien. Depi janvye 2020, avèk disolisyon palman an, Jovenel Moïse amize l ap dirije peyi a pa dekrè e yon pakèt arete ilegal. ANI, referandòm e referandòm, CEP, eta dijans, nominasyon PM, premye minis, DG lapolis ki pa ratifye nan palman an, chanje l pa yon lòt DG ankò ki pa ratifye paske pa gen palman, konsèy bank santral ki pa gen ki pa janm ratifye, konsèy BPH ki pa ratifye, konsèy brh ki pa ratifye. Nou remake ke mesye Baden deside pini pèp la lè yo voye yon ti tranch la bay pèp la, li di w pa kab jwenn dola, dola pa pou pèp, dola se pou gran nèg li ye, e menm pèp sa a si w voye 100 dola pou li, ou ba l 7000 goud, e si l bezwen achte dola fò w genyen 10000 goud, an patan pèp la pèdi depi anlè 3000 goud sou chak transfè 100 dola yo voye ba li. E bagay sa yo pèsòn pa kab konvoke Baden, pèsòn pa ka revoke Baden, piske jodi a la se ti anplwaye Jovenel Moïse li ye. An fevriye, Jovenel poze yon ak oken chèf deta pa janm fè nan 200 zan istwa peyi a. Misye arete yon jij kou de kasasyon an fonksyon. E sesi a 2 zè di maten avèk 19 lòt moun ki jiska jodi a depi 7 fevriye k ap kwoupi nan prizon, don yon wo grade lapolis nasyonal, Mèt Gauthier, ki se yon moun ki gen plis de 25 an nan polis nasyonal la, ki se yon enspektris jeneral. Tout enstitisyon peyi a kraze. Jovenel Moïse tounen yon wa e yon wa san kontwòl, se wa pa gen kontwòl, men mwen mwen pi di olye l se yon wa, paske wa gon konpòteman gon jan ou ye, misye vin tounen yon chèf gang. Jodi a, tout chèf gang yo, nou tande antrevi yo, nou wè videyo yo, nou tande odyo yo, yo avwe ke se prezidan Martelly a prezidan Jovenel Moïse ki ame yo. Izo di l, Krisla di l, Ti Lapli di l, premye galil yo genyen se Martelly k ba yo l. Apre sa yo ba yo M4. M4 yo nou konn ki premye minis ki te kòmande yo. Nou konn konbyen. Donk mesye avwe ke yo an kontak pèmanan avèk chèf polis la. Se li k ba yo zam, se li k ba yo kòb, li fè pewòl pou yo regilyèman. Men depi yon ti tan, gen lè pewòl la te pran tan. Se sa k fè yo kòmanse nan kidnaping, se yo ki di l e nou tande sa. E pa gen zam san minisyon, se pouvwa santral la k ap ba yo minisyon pou yo fè sa w konnen y ap regle a. Donk jodi a, pèp ayisyen retwouve l devan yon rejim sanginè kankou ane 60, lè François Duvalier t ap rache koupe nan peyi a nan zye entènasyonal la. Jodi a, gouvènman sa a, si w pa dakò avè l, ou merite mouri. Se nan kad sa a, brigad lanmò ap monte nan tout rakwen peyi a. Gang, ANI, ki se yon nouvo kòk tonton makout ilegal, pnh all black, yon ekip nèg tou de nwa nou wè nan lari a sitou lè manifestasyon, yo pa gen kòmandman, aparaman gen moun ki di, gen polisye ki di se chèf gang yo abiye an nwa. Léon Charles yon jou a gen esplikasyon pou l bay à qui le droit. Lame Dayiti, ki san règleman enteryè depi 87 gon règleman enteryè pou lame k fèt, jodi a la gon kòmandman k monte san yo pa pase pa palman an, mwen menm m kontinye pa rekonèt manm lame Dayiti yo ki ilegal. Jodi a ankò nou gen BSAP ki pa gen okenn kòmandman, ki pa gen okenn règleman enteryè, men se yon ekip nèg ki abiye an vèt, e nou wè yo, vè oliv, e bòt krèm, gwo zam nou nan men yo, yo te sipoze an prensip ap veye zòn pwoteje yo, men ou wè yo tout lari Pòtoprens avèk M16, M14 nan men yo. Jodi a, fas a tout dezòd sa yo, pèp ayisyen an rele anmwey e deside kanpe anfas apranti diktatè sa ki rele Jovenel Moïse. A chak fwa pèp la kapab, li pran lari nan tout rakwen peyi a pou l manifeste, pou l di kriminèl yo rele Jovenel la, nou pa vle w, manda w fini, li lè pou w ale. Nou menm nan Antant lan, demach yo ap rapousuiv pou nou di patwon Jovenel Moïse yo ke esklav yo a, tyoul yo a, pèp ayisyen bouke avè l. Wi, nou vle eleksyon. Wi, nou vle yon nouvèl konstitisyon ki pi adapte. Men, fò l fèt nan bon kondisyon. Se pa a Jovenel Moïse, se pa a bandi Jovenel Moïse yo ki kontwole yon pakèt zòn nan peyi a. Se pa avèk kat dèmalòg Martine Moïse la. Se pa avèk yon moun ki genyen 2, 3, 4 nan men l avèk plizyè non. Vwala, senatè ansyen Stanley Steven Benoît, nou prale Tigwav, piske jiska prezan bandi yo toujou poko libere Nerlande Charles, yo te kidnape depi 15 mas pase an nan Pòtoprens, men ki se moun Vyalè nan Tigwav. Ansanm avèk nou Anel Joseph. Anel, bonjou, korespondan nou. Bonjou Guerrier, bonjou Pierre Renel, nou salye Preferans FM, li menm ki toujou releye jounal sa nan rejyon an. N ap fè w konnen moun nan lokalite Vyalè, yo menm yo pa sispann manifeste e bloke wout nasyonal nimewo 2 a, nan lide pou mande liberasyon, eskize, mande liberasyon Nerlande Charles, donk pitit Tigwav, nan zòn Kavanak, donk yo kidnape nan Pòtoprens. Fwa sa se nan lokalite Vyalè, popilasyon an sou de pye militè yo. Donk, yo kidnape Nerlande Charles, 46 lane, manman 4 pitit, ki se machann pwodui kosmetik nan mache an fè. Bandi yo egzije 150 mil dola ameriken e fanmi an pa ka jwenn li. E fwa sa a, yo mande 300 mil dola ayisyen. Anlèvman sa a fèt sou Nerlande Charles depi lendi 15 mas e jis kounye la a, daprè enfòmasyon, li toujou nan men ravisè yo. Fanmi viktim nan ki twouve yo nan sitiyasyon difisil nan Kavanak, donk yo pa wè kote yo pral jwenn lajan an e se nan sans sa a popilasyon an te akonpanye yo desann nan lari plizyè fwa yon fason pou egzije liberasyon madam Nerlande Charles san kondisyon e paske donk se yon moun malad yo di epi yo pap kapab jwenn lajan sa a anplis moun Kavanak rele aba kidnapin sou tout fòm e yo kwè fòk donk madam nan jwenn liberasyon l sinon donk y ap toujou bloke moun ki pral nan gran sid peyi an e ki deja ap pase move moman nan Tigwav. Lòt enfòmasyon genyen fanmi Caleb. Wi, Anel. Avan ou pran lòt nouvèl la, èske mouvman pou bloke wout lan ki kontinye la, jan ou prezante yn sitiyasyon, se pou menm rezon an mouvman sa t ap fèt depi semèn pase yo, paske moun ki te fè wout lan semèn pase yo di yo bloke yo o nivo de Tigwav akoz de yon mouvman de pwotestasyon. Se pou menm rezon an mouvman ki kontinye a kontinye la a e pou menm rezon an l ap fèt? Bon, nan zòn Vyalè, moun y ap revandike donk liberasyon madam Nerlande Charles. Men nan vil Tigwav, se yon mouvman ki fèt pa entèmitant, jisteman pou kapab rele aba kidnapin. Bon, se yon mouvman politik, sa Tigwav la ye, men sa Vyalè a, yo menm yo gen yon revandikasyon ki trè jis, se madam Nerlande Charles. Ok, lòt enfòmasyon, gen fanmi Caleb Saint-Hilaire ki egzije jistis avèk reparasyon jèn gason sa a, li menm ki gen 17 lane, te mouri aprè l te fin resevwa yon kou nan tèt pandan fèt lise Faustin Soulouque premye mas pase a. Caleb Saint-Cylaire ki te nan klas NS 3 t al mouri e donk sou kabann lopital Bernard Muz nan Pòtoprens. E jis kounya l ap glase nan mòg akoz fanmi an pa gen mwayen. Junette Théodore ki se manman viktim nan e Gilbert Saint-Cylaire ki se papa a deplore lefètke pitit gason yo mouri nan move kondisyon. Fanmi an enkonsolab paske yo poko janm gen bon jan esplikasyon sou fason Caleb mouri. Pandan yo pwofite mande sipò otorite yo paske moun sa yo gen 6 pitit ki fini etid yo, donk yo chita, alòske Caleb ki se dènye an, se moman l t al patisipe nan fèt lise Faustin Soulouque, ke l te fè pati komite a, e yo te jwenn li, enfòmasyon fè konnen l resevwa yon kout wòch, e eskanè revele se yon kout baton pito, e yo di se elèv lise, daprè enfòmasyon ki ta bat li, men moman n ap pale la, lise a sanse bloke. E donk, paske yo te arete, yo arete yon sèten Glouton ki ta akize nan dosye sa a, e se DCPI ki ta arete l paske l deja al kache Santo 26, daprè enfòmasyon, e elèv lise Faustin Soulouque yo menm, yo pran lari ap manifeste. Antretan, gen sè viktim nan ki se Saint-Cylaire Betty, ki eksprime dout li genyen nan lajistis jiridiksyon an e ki deja arete yon elèv lise ki se Oglouton, e li di donk DCPI te arete l 126, men Saint-Cylaire Betty deplore fason kòripsyon bouche je otorite yo, yo krent pou yo pa libere Oglouton ki deja fèmen dèyè bawo. Men Dominique Denis ki se youn nan fanmi an denonse menas y ap sibi anba moun ki arete deja avèk kèk manm nan direksyon an, yo estime ki deja panse avèk donk pouse kèk elèv pran lari manifeste pou egzije liberasyon Oglouton nan prizon an. Donk yo di Caleb Saint-Cylaire ap glase nan mòg alòske Oglouton ki ta akize yo arete l e elèv yo pa janm manifeste pou Caleb ki mouri avèk kout baton nan tèt e yo gade yo wè se pou Oglouton e elèv yo yo menm yo pran lari alòske Oglouton se yon elèv nan klas filo. Lòt enfòmasyon n ap fè w konnen, bat chen an tann mèt li, moun k ap fè pèp Bondye an soufri, pèp la gen mèt, se yon vibran mesaj Pè Reveran Yonel Pierre te pote nan okazyon fèt Anonsyasyon Dabòn 21 mas 2021 an ki ap dirije pa Reveran Pè Jean Michelet Saint Louis. Donk, kire pawas Sen Simeyon Kwadèboukè a, Prèt Yonel chwazi pou l pote mesaj solanèl avèk sakwosent bay kretyen fis Bondye yo. Donk li yo di pèp la dwe rele anmwey. Donk kont lamizè, enjistis, kidnapin. Fòk pèp la lite kont kidnapin nan e di non avèk enjistis, avèk iresponsabilite a. Donk paske twòp krim fèt nan sosyete an, yo bouke konte kadav, timoun yo ap grandi san okenn motivasyon, tout moun ap viv nan lapèrèz, yo pè kou sourit, yo bouke avèk mòd vi sa a pèp Bondye ap viv ann Ayiti. Pèp la gen nesesite tande yon bòn nouvèl, menm jan avèk bòn nouvèl lanj Gabriyèl te pote pou Mari a, yon bòn nouvèl k ap ba yo espwa pou yo ka viv kè poze tankou moun ki kreye avèk imaj Bondye. Yo dwe lapriyè Bondye pou l kapab transfòme sila yo ki gen responsablite nan Leta a pou lavi yo kòm pèp kapab chanje. Sispann fè moun soufri, sispann fè krim nan sosyete a, paske je Bondye fikse sou nou. Pèp la merite trètman sa yo. Pèp la pa merite trètman sa yo, yo dwe sispann fè represyon nan peyi a. Si nou pa sispann fè mal, Bondye ap tape nou. Gen yon ti pwovèb kreyòl ki di, bat chen an tann mèt li, moun k ap fè pèp Bondye an soufri, pèp la gen mèt. Pè Yonèl byen fini mesaj li a pou l voye kèlke mo de senpati bay polis nasyonal la ki te pèdi kèk manm li nan Vilaj de Dye e fèt Anonsyasyon ane sa a pote yon bòn nouvèl pou pèp ayisyen an, delivrans peyi Dayiti pa lwen rive. Lè l pi fè nwa se lè sa l pral jou. Pèp la dwe mete tèt yo ansanm avèk Bondye pou sitiyasyon chanje nan peyi an. Donk fidèl pawas lan te pwofite remèt yon plak donè avèk merit bay kire pawas lan ki se Reveran Pè Jean Michelin Saint Louis pou bon travay l ap fè nan kominote an, espesyalman pou bèl legliz l ap rekonstwi nan kominote a ki te kraze pandan tranblemanntè devastatè 12 janvye pase a. N ap raple Pè Michelin se venerab achidyak pou zòn Lwès 2 ki gen ladan l ansanm legliz ki nan zòn Leyogàn avèk depatman Sidès epi se manm komite pèmanan k ap dirije dyosèz legliz episkopal Dayiti. Joseph Anel Tigwav, Karayib Enfo. Mèsi anpil Anel Joseph ki t ap enfòme n depi Tigwav. Genyen moun nan awondisman Bèlans ki mande premye minis Jouthe ak DG PNH lan pou pèmèt genyen plis polisye ki disponib pou sitwayen yo nan awondisman an. Yo poze kesyon èske yo pa merite sekirite tou ki fè yo pa bay lapolis mwayen nan 4 komin yo piske koulye an genyen bandi ki ap mache kounye a k ap gaye nan vil pwovens yo. Donk yo mande pou yo ranfòse lapolis lan nan atravè peyi an, atravè depatman yo pou ke yo kapab mete lòd ak sekirite. Donk sa se yon mesaj awondisman Bèlans ki mande lapolis, DG lapolis lan pou mete plis polisye pou awondisman. Jodi a fè egzakteman 2 semèn depi polis nasyonal la te pèdi 4 nan manm li yo, 5 selon bandi yo nan operasyon sa nan Vilaj de Dye ki te fèt pou deloje bandi ki genyen nan tèt li Izo ki kontwole, ki kontinye kontwole espas sa. Yon dat, yon vandredi nwa peyi a pap janm bliye. Antretan, 3 jounen manifestasyon sosyete sivil la anonse pou 28, 29 ak 30 mas ki ap vini la. Plizyè pati politik deja konfime patisipasyon yo, daprè dirijan politik Dominique Pierre Louis ak Timothée Jean Tichler. Kriz enstitisyon lapolis la ap travèse depi kèk jou melanje ak kidnapin epi ensekirite montre aklè Ayiti pa yon peyi ki chita sou lalwa. E nan sans sa, yo envite tout sektè leve kanpe pou rive bay peyi a yon nouvèl oryantasyon. Ann koute plis eksplikasyon ak Dominique Pierre Louis plis Timothée Jean Tichler, yo te nan mikwo Caraïbes FM. Nan yon klima kote ke tout moun pè, menm lè w anndan lakay ou, ou pè. Se yon sèl bagay k ap retire nou nan sa ke n ye la, se tèt ansanm. Se pa goumen youn ak lòt. Nou tout nou se Ayisyen. Nou la pou n defann peyi nou, pou n defann patri nou. Nou la pou nou garanti avni timoun yo, pou n asire avni jèn yo, pou nou sekirize vyeyès nou yo. Se pou nou mete tèt nou ansanm pou nou kapab soti nan kriz sa ke nou ye la jounen jodi a. Kriz sa yo ki sitou o nivo de enstitisyon lapolis la, se absans eta de dwa ki mete yo. E nou prè pou nou patisipe, pou nou mache avèk pèp ayisyen. Nou sipoze regle afè nou an Ayisyen, pou nou pa bay etranje dwa ni fòs pou vin dirije nou, pou vin di nou kisa pou nou fè. Pwoblèm nan se yon pwoblèm Dayiti ke li ye, se Ayisyen ki pou ranje l, se Ayisyen ki pou jwenn solisyon an. N ap mache, wi n ap mache nan kèlkeswa mach ki ap fèt lan. Depi se yon mach k ap fèt pou le bien-être du pays, nou ap la. Depi se yon mach k ap fèt pou pèp lan soti nan sa l ye a, nou ap la. Men nou p ap patisipe nan okenn mach k ap kraze, k ap brize, k ap touye pitit pèp lan ankò. Alò nou wè tout sa k ap fèt se pèp lan ki toujou viktim. Tandike nou tout nou di n ap travay pou nou retire pèp la nan sa l ye la. N ap travay sou ledikasyon, n ap travay sou lasante, n ap travay isi sou yon ansanm de pwogram ki kapab satisfè oubyen konble atant pèp sa a. Dabò, sa nou deside fè, n ap fòmile dè pwopozisyon e n ap lanse mentnan dè aksyon vizan a devlope le peyi. N ap pwopoze, n ap pwomouvwa mentnan yon demokrasi patisipativ ou se pèp sa li menm k ap gen dwa chwazi pwòp moun li, se pa yon demokrasi dedwane jan w konn abitye fè l e yo k enpoze nou moun. Twazyèm lye, nou gen sa pou n fè fòmasyon, n ap pwomouvwa mentnan la fòmasyon dè jèn, skolè e inivèsitè. E tout sa, an gwo, n gen pou n fè, gen yon pakèt bagay, kesyon lasekirite, piske lasekirite an swa, c'est un facteur de développement, se selon Keynes. E men tout peyi mentnan ki pa gen sa k rele lasekirite, se yon peyi ki kondane pou l pa devlope. Or, lasekirite pou nou, se yon faktè enkontounab e lan pwogram nou. E.